Hey there, thank you for watching this video. Nan videyo anvan an, nou te pale konsènan non yo, nou te wè diferan tip de non, avèk anpil lòt bagay toujou. Si w potko gade l, nou konseye w fè sa, ok? E pa bliye videyo sa li fè pati fòmasyon sou fòmasyon anglè nivo A1, A2 a. So, si w poko enskri nan fòmasyon sa, nou konseye w fè sa. Nan videyo sa, kisa nou pral aprann? Nou pral aprann mete non yo o pliryèl oubyen o sengilye. Ok? Sa se youn nan aspè ki trè enpòtan nan non yo e nou sipoze aprann yo. Ok? Yon fason pou nou ka avanse nan anglè a. So, most of the time, you just add an S to the word to get the plural. Ok? Jeneralman, ou tou senpleman mete yon S nan non an epi ou jwenn pliryèl li. Ok? Pa egzanp, one dog, two dogs. Cat, cats. Follower, followers. House, houses. Car, cars. So, nou te ka fè tout jounen an la ap fè ti egzèsis sa la, w ap wè se konsa li ale. Ou just ajoute yon S. That's easy, right? We have tons of words like that in English, ok? Nou gon pakèt, yon pakèt mo an anglè ki konpòte yo konsa, ok? Ou just ajoute yon S epi ou jwenn pliryèl la. So, se yon bagay ki vrèman, vrèman, se yon trè bon, se yon trè bòn nouvèl. Pou nou konnen anglè a, li fèt, ou fè, ou mete pliryèl la osi senp ke sa. Ou transfòme yon non sengilye a yon non pliryèl. But unfortunately, malerezman, we do have some bad guys, ok? Bad guys yo, se yon seri de nèg ki pa konpòte yo selon les normes, hein? So, nèg sa yo, jan ke li di sa, they will behave differently, ok? We'll see that in other videos. Nou p ap wè sa nan videyo sa, men gen plizyè ka kote ke ou pral jwenn, gen kèk non an anglè e malerezman, ou pa ka just ajoute yon S pa dèyè yo pou fòme pliryèl la. E n ap gen pou nou wè sa nan pwochen videyo yo. Dakò? So, sa w panse si w fè yon ti eseye pandan tan sa? Anvan nou pase nan bad guys yo, nèg ki pa konpòte yo byen yo. Sa w panse si w ba l yon ti try, ou eseye l, ok? You wanna give it a try? Ok. Pa egzanp la, nou gen kèk mo, ok, ki o sengilye. Kisa w t ap di pou pliryèl yo? Pa egzanp la, nou gen computer, girl, fight, truck, shoe, website, TikToker, phone, message, river. So, TikToker, si w konn fè videyo sou TikTok, so w se yon TikToker, ok? So, pratikman, tout mo sa yo, just ajoute yon S dèyè yo, epi that's it, ok? N espere ke w fè l byen, n espere ke w konprann. Thank you for watching this video. See you in the next one, where we speak about the bad guys, okay? Thank you for watching. Bye bye.